30 oktòb. Yeah. Li rele nou, mwen menm Balina, li rele nou tout lòt moun yo. Li di nou konsa ke McDonald gen yon plan. E nou di kòman, ki plan? Li gen yon plan pou n ka pase desanm nou bèl. Nou di n pa konprann. Lè l esplike nou, li di konsa, men sa McDonald konte fè. E li di konsa ke y ap fè yon jan, yo pral fè yon live pou yo di fanatik yo, materyèl yo pèdi. Sa vle di ke si yo di fanatik yo materyèl yo pèdi, kidonk y ap bay kòb, ap gen anpil lajan k ap antre bagay. So, yo ka bay èd. M panse ke Balina te di, non, pa gon sekrè k pa devwale, poukisa n ap fè sa? Si nou fè l pi devan moun yo konnen, li p ap bon pou nou. Ok. Mwen menm tou, m pa t aksepte. M ni kwè m te di Ati konsa. Mwen menm m ta prefere al vann sirèt bò la nan kote n te rete a nan pwent kafou a, pase pou m ta fè yon bagay konsa mwen menm m pa apwouve l. Yo di non, l ap bon pou nou, se pou yo ka fè yon fason pou desanm nou pase bèl. Nou di ke nou pa konnen, nou pa t admèt. Ok, kòm desizyon te fin pran, dja, yo fè afè yo. Ok. Epi se rezon sa tou ki fè nou menm nou pa t nan videyo a. Yeah. Epi nan demen, McDonald leve, epi l leve nou nan kabann, li di, nou prepare nou pou videyo a. Ok. Mwen menm leve. Apre sa, l di, tout moun pa bezwen vini non, se Ati, Juni, e Tanisha, ki se non Darline, Ketura, epi Son, e Billy. E toujou yo senk lan. Yo senk lan, parèt yo fè. Yo fè videyo. Lè yo nan live lan, yo wè bagay la byen pase pou yo. Yo wè lajan ap monte, lajan ap monte, lajan ap monte. Kounye a yo vin kote nou, yo di m konsa ke prepare m pou m fè, non, yo di m konsa, apa m poko prepare, m di poukisa? M di m p ap parèt nan videyo. McDonald di, oh, nou menm nou toujou ap met kò nou apa. M di wi. M di apa kou n fin fè afè nou, kou n wè l bon pou nou, e lè sa w ap di nou vini. M di mwen menm m p ap vini pou m fè videyo. Ou konprann? Moun al al pale, di nou menm e konsa n ye, nou toujou ap met kò nou apa. Se rezon sa ki fè mwen menm m pa t parèt, paske mwen menm m respekte nonm anpil. M pa wè mwen menm ki pral parèt nan yon live pou m ap fè zye m sèch, pou m ap di fanatik yo ke m renmen anpil, ke m konnen yo renmen m lan, pou m ap di kamera pèdi, bagay sesi, se avèk anpil regrè, anpil tristès, non, m p ap santi m nan po m. Pi devan lè yo vin dekouvri verite sa, kòman l pral ye? Humm? Se rezon sa, jodi an, anpil moun ap di nou vòlè, ap di fanatik e tout moun nan MJF se vòlè. Cheri, mwen menm, Nou pa vòlè nou menm. M pa vòlè. Nou pa vòlè. Ok, tout desizyon k pran, depi McDonald di yon bagay, se fini. Yo 5 lan, yo 5 lan plis, yo 5 lan. Mwen menm, afè bagay sa, kòm m te nan MJF, m pa te ka di non, m pa te ka al rele yon moun pou m di l, m te just rete nan mwen menm. Ok, m rete nan mwen menm, m panse prezidant lan, li pa t pè pou l te di fanmi l, pou voye kòb, ta pral voye kòb pou li, si se pa yon lòt moun ki te kanpe bagay sa, m pa kwè li menm li pa t wont pou l te bagay li, e pa mwen menm. Pwòp fanmi pa l li menm li te ap mande èd, e bagay pèdi nan MJF, pandansetan e te manti l te ye. Men, ban m di nou, pa gen sekrè ki pa devwale, bagay lan te la lontan sa. Anpil moun konnen. Anpil moun konnen, sa ka rive yo potko vle pale l. Men sa k fè nou vin pale de li nou menm se paske moun yo ap pale yo di ke MJF se vòlè. Nou te nan MJF, men nou menm nou te apa nan MJF. Nou pa konn anyen de bagay sa yo. Dayè, m te toujou di yo sa pa gen sekrè k pa devwale, nenpòt sa w fè li mèt nan 1000 an, 100 tan. Ou wè sekrè, sekrè pa fèt avèk plizyè moun. Sekrè fèt avèk on sèl moun. Imedyatman, on lòt moun konnen l, lòt moun, lòt moun, jiskaske l ap mennen tout moun nèt ap konnen l. Èske w konprann? M panse ke moun ki te dekouvri ke materyèl yo pa t pèdi l nan staff la, yo te met moun sa deyò pou l pa t al pale. Epoutan erè, erè l fè. Wi. Si w met moun nan deyò, ou nan kont a moun nan, ou mete l deyò pou l pa pale, sèke moun nan pral vann ou. Moun nan te chwazi kenbe silans. Bon, mwen menm di silans, paske sa, apre l fin kite MJF, sa ta sipoze fè anpil tole. Li te chwazi kenbe pawòl li, menm ke gen de twa moun ki te gentan konnen. Sa pa t fè bri, men n ap gade anba kòmantè, gen moun k ap pale. Y ap rele nou vòlè, nou pa vòlè, baby, nou pa vòlè. Se pa koulè sa pa bon pou nou, nou monte rezo sosyo, non. Sa pa t bon pou nou. Nou te jis t ap sipòte MJF, nou te gon rèv, ok, nou panse se te vre. Dèfwa ou konn fin swe pou yon moun, ou panse l ap chanje chemiz pou ou, l pa chanje l vrèman. Lè sa bon pou nou. Dènyèman, Ati te rele m mwen menm, li t ap pale, mwen menm Balina, li t ap pale, li di, li t ap chache yon eskiz, li t ap di li wè nou mete nou apa, sa k pase, o si gon bagay ki te fèt, padone l. Se manti! Se manti! Yeah, se plan an. Sa k fè li te vin kote nou, se paske li te bezwen fè yon emisyon pou n te prezante. Ou konprann? Paske si w pa byen avè nou, w ap mal reyaji avè nou. Epi pou w ap fè yon show, pou tout atis anndan kay la pase, epi mwen menm Abalina pa t parèt, fanatik yo ta pral poze kesyon, ou konprann? Se pou sa, yeah, se pou sa li vin kote nou, pou l te chache byen li menm a tout Ketira, Sonson tou, ok? Lè yo wè sa, sa pa mache, nou just, zanmi pa gen pwoblèm, si nou menm nou deside chanje vre, nou la n ap swiv. Si sa bon, n ap wè. Si sa pa bon tou, n ap wè. E poutan, se pa t manti, paske mwen, yo toujou di m, lè yon moun ap danse sou de pye, sou yon sèl pye, ou menm pa vin danse sou de pye, danse sou yon sèl pye. Mwen m te just t ap swiv yo, epi nan swiv konsa, se pa anyen serye. Ou konprann? Gade jounen jodi an, Madonna mete nou deyò san yon goud. Li pa ni peye nou e li depanse kòb nou ankò. Epi tou, men sa k pase an tou, li mete nou deyò, premyèman, nou ta prale nan peyi nou wi, nou pako gen kòb pou nou ale, se sa k fè nou pa k ale. Premyèman, nou pa fè zak nan peyi nou, nou pa gen anyen nan peyi nou, nou pa gen okenn pwoblèm nan peyi an nou. E nòmalman nou ta prale nan peyi nou, men Magdo pa ka al Ayiti li menm. Fòk Magdo ka konnen sa li menm. Ou imajine w, Magdo, Magdo, Magdo fè plent pou nou nan bagay nan komisarya pou vin arete nou, pandansetan se li menm ki fè nou, nou menm ki pou ta fè, ki pou ta al nan lapolis pou li pou l peye nou wi, nou pa fè l, se li menm k al fè l kòmsi pou mete nou nan prizon. Bon li menm k ap fè gwo gwo vye bout tonton bagay, yo pa mete l nan prizon, li vin mawon Sendomeng. Li vin ma, wi. Mwen menm m pa annafè. M pa annafè ni bò lakay mwen, ni lan peyi m, whatever kote m soti. Kote m pase m pa annafè. M pa gen dosye lapolis sou do mwen menm. Wi. Mwen ka al DCPJ nòmalman Ayiti. M pa gen dosye lapolis sou do m. M pa gen avi de rechèch dèyè m, ok? M pa genyen l. M pa genyen l. Balina non plis nou pa genyen l. Kounya nou ka di nou genyen l, ou konn sa k fè sa, paske li al fè yon bagay sou. Yeah. Kòm li di Woodly se asasen l ye, m panse e ou k te annafè a Woodly. E zanmi Woodly ye. Epi Woodly se kouzin Ati, se papa Woodly ki t ap okipe Ati, m panse si Woodly kriminèl, ou annafè tou, paske se ou k te antrave l isi, pou l te vin travay pou ou. Ou konprann McDonald Jacquet, kòm ou di nou, nou fò menas kouto, w al pote plent lapolis pou nou a tout staff ou yo, ou konprann, ou menm, Ati, Sonsonn, epi Ketura, e Darline, Mona, tout staff ou yo, avèk frè w ki an tèt la, kòm ou di se sponsor li ye, Antouka, nou vin pale avè w. Anplis tou, gon bagay ankò. Mwen, m konnen nou wi, m konnen nou plen fo kont. Oh! Yeah. Sonsonn gen 75 fo kont sou entènèt lan, plis Magdo. Magdo gen kont li ekri non Fednaelle, li gon kont sou non Fednaelle, li gen youn sou non Tout sa, pi fò atis yo. Strong. Li fè plizyè fo kont sou entènèt lan. Sa vle di, ou menm ki pa konnen, li pral ekri vye kòmantè yo paske yo gon pakèt fo kont Facebook, èske w konprann? Sa vle di, nenpòt sa nou ta wè yo ekri an se fo. Sa vle di yo just bezwen pase. Mwen menm m konnen Ati ap ekri, li gen fo kont l ap ekri. Tout medam yo ap ekri. Tout nèt. Medam konsa m ka avè nou. Sonsonn menm, Sonsonn gen 75. 75 fo. Nou la n ap pede fè fo kont. Ban m di w, wè, yo toujou di w, wè lè yon ti poul cho e malfini dèyè w. Wè jodi an, McDonald Jacquet mete nou deyò nan Sendomeng san yon goud, mwen panse ke chatiman ki rezève pou nou ap pi gran ke sa. Ok, tout moun, tout moun ou konnen ki te fè pati de konplo sa, m panse, m ta swete ke pou McDonald ta travay anpil pou moun sa yo pa soti wont devan yo. Kòm se nou jounen jodi a k maltrete, yo fè nou kalte aksyon sa, tout moun wè cho, Tanisha, ban m di w cheri. Mezanmi! Wè s on nèg w ap jere. S on nèg w ap jere nan MJF. Mwen menm Tanisha m sezi Tanisha. S on nèg w ap jere nan MJF. Ou tounen, kòm mari w se jounalis, ou pi mal ke li. Ok? Ou pi mal ke mari w. Ban m di w cheri. Ou sot Ayiti, ou kite manman w, kite sè w, kite tout fanmi w Ayiti. Ok? Jere ti tèt nèg ou an sè m. Jere l. Ou tande? Jere l nan MJF. Kòm y achte w, yo ba w yon nèg pou pa soti, pou pa kont nou, pou je w pa kale, paske Magdo se konsa l ye. Depi l wè w, je w kale, ou mande lajan. Paske Magdo, tout moun ki mande l touche, l mete yo deyò. W ap wè l, wè tout moun nou pa wè nan feyton yo? Tout se moun. Tout se moun Magdo pa vle peye. N ap gade mesye ki te jwe wòl avoka nan. Mesye sa disparèt? Yeah. Ki te papa Billy an. Magdo pa peye l, li mande Magdo touche. Magdo pa nan nivo sa. Tout moun fanatik, tout moun nou pa wè nan feyiton yo, se moun Magdo dwe. Bon, si chak grenn moun sa yo ta di l ap fè yon ti bout videyo, lage pou l di konbyen kòb McDonald Jacquet dwe yo, m pa kwè l t ap ka reponn. McDonald Jacquet panse se ras ni nou ye, nou, o swadizan nou fè videyo pou n mande. Nou p ap mande cheri, nou pa bezwen popilè. Nou pa bezwen popilè. Ok, si pou n atis, n atis deja. Gras a Dye, hit la pou nou, nou travay pou li, nou fè l. Si fanatik yo pa t renmen nou, nou pa t ap la. Ou konprann? Kòm ou menm ou abitye mande sou entènèt la, nou pa menm jan avè w. Nou pa menm jan avè w. Ok? Kòb kamera yo te manje, swadizan se pou nou ou t ap fè, ou t ap fè plan an. Ou manje l, ou voye peye machin ou avè l pou ranje, ay di machin ou te manke mouri ladan l, nan fè mal nan mouda moun. Cheri, ou wè kòb sa yo, w ap peye yo. Kòb fanatik yo, swadizan ou te di se pou nou ou te voye l. Swadizan se pou nou te fè. Nou pa konn anyen de kòb sa, nou pa manje ladan, nou pa konn anyen de li. Si n manje ladan l, nou pa konnen. Men kòb ou, nou konnen pi fò kòb ou se nan machin ou voye. Gen moun ki te fè l kado kamera tou. Gen moun ki fè l kado kamera. E, Magdo pran pakèt kòb wi, e pa de kòb non. Pase Pran anpil kòb. Men mwen menm m te konn al dèyè nan kòb yo tou. Pou l te ka ba prezidan lan kòb, swadizan se fanmi prezidan lan ki te voye kòb pou li Ayiti, manti. Li bay moun yo yon kòb yo yon fason apa pou moun pa konnen. Ok, nou p ap mande sou entènèt la, cheri. Nou p ap mande. Piga, paske yo pral di ke se mande nou vin mande, nou pa menm jan ansanm avèk yo, nou pa vin mande. Se yo menm ki toujou gen plan pou mande. Pou vin mande sou entènèt lan. Paske pil kòb sa yo ou pran pou kamera yo, moun sa k ap voye 500 dola, k ap voye 800 dola, k ap voye 200 dola, k ap voye tout kòb sa yo. Nou pa t manje l ansanm avèk ou. Gen anpil kòb k antre. Nou fè plizyè jou ap ranmase kòb pou McDo. Gen anpil kòb k antre. Nou pa konn sa l fè avè yo, paske tout kamera yo te la. Sèl sa te achte materyèl, epoutan manti. Ki materyèl serye? Bon, se yon kamera yo te fè l kado. Bon, moun ki fè l kado yon kamera, apre sa, McDo, Limyè e limyè a ti, e yo te voye pou li pou l travay. Kisa McDonald achte? Filtè, e yon mikwo, kisa ankò? Filtè avèk mikwo sèlman. Epi ou konn sa k bèl la guys, lè l di l achte yon bagay a yon pri, si l achte yon bagay pou 50 dola, l di l achte l 100 konbyen dola. Ooh, mezanmi, li nenpòt 1000. Li monte pri a sou nou. Laptop li, li di m la, konbyen li te di nou achte l? Li pa di nenpòt 4 ou 3000 dola ameriken. McDonald Jacquet, ban m di w, nou pa egare, nou jis te pran lanmou. Kòm lè w di yon bagay, pa gen moun ki kanpe vrèman nan MJF, tout se ti sousou. Ou konprann? M ta swete w toujou gen kòb pou toujou ba yo, ou konprann? Kòm ou t al peye e bagay kòb Billy a wi, kòb li te dwe a wi. Kòm ou te peye l pou li, se sa k fè w te achte l la. Billy tou konnen tout sa w fè yo, li konnen, li konnen tande. Epi tout se ti sousou paske w achte yo. Tout konnen. Billy a pa bon menm non. Yeah. Billy a pa bon menm. Sa k ba nou Billy? Ou raple w nan swa, Billy rele nou sou do dal la, Billy ap pale ansanm avè nou di, oh, McDo sesi, McDo sela, McDo sesi, McDo sela. Ou bliye Billy? Billy e kouto de bò. Epi se tout tan wi Billy ou konn ap rele nou sou do dal la eksplike nou. Trèt. Ni li menm ni McDo de trèt. Yeah, len ap pale lòt mal. Ni li menm ni McDo de trèt. Ban m di nou, m pa menm jan avè nou tande. Kòm chak lè nou youn rele m se vant mwen n ap vin bat, men m ale.